pou jan fanm dous. Mesye pou jan fanm dous. Pou yon nèg tankou Dadou mesye pou tiye fanm menn. Mesye pou jan fanm dous mesye. Lè yon fanm ap souse tete w mesye, w ap kriye, w ap rele manmi. Se pa m pa konprann non. Ou mèt nan kont a fanm nan w ap joure l men depi l pran vye tete a chak swa w ap rele l manmi. Se pa m ta renmen konnen pou kote bay se. Ou mèt ap joure fanm nan frè m. Depi l fè minwi frè m, kòmsi fò tape do l wi. Depi l fè minwi frè m, fò tape do to a. W ap byen kraze wi. Tande w tande wi manmi. M p ap janm fè sa ankò non. M di mesye fanm. Mesye fanm. Fanm jwe yon gwo wòl anndan peyi sa mesye. Lè yon nèg ou gen kò tiye yon fanm ou mechan anpil. Lè yon nèg ou tiye yon fanm ou mechan anpil mesye. Yon fanm kap fè w dous epi wap kriye, wap rele l manman. Wap wè tout frekan wap fè a frèm. Wap wè tout pale anpil la frèm. Depi fi a dakò frèm pou w kraze frèm ou obeyi frèm. Tout chèlbè wap fè a la, mete rad sou ou. Santi bon e pou fanm vre. Tout chèlbè wal travay wal vòlè e pou fanm wi. E pou fanm kawòt. Tout chèlbè wap fè a la, al travay, pale anpil e pou fanm vre. Se sa anpil nèg pa konprann. Tout chèlbè yon nèg ap fè la, santi bon achte bèl machin e pou fanm kawòt. Mete w byen fre e pou fanm kawòt. Men dèfwa fanm pa konn fòs yo. Dèfwa fanm yo pa konn fòs yo. Men se fanm ki fè nèg mache frè.